Bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m vini avèk yon nouvèl videyo pou ou ankò, kote ke ou pral vrèman kontan avèk ti montaj videyo sa yo. Montaj videyo sa yo n ap jwenn yo trè souvan, rapid, chak jou. Men, make sure ke nou abòne avèk chanèl la, gad videyo yo jiska lafen, epi pou nou ka ede m monetize avèk chanèl la. Wè nan moman la, m pa tcheke pou abòne ankò. M jis bezwen like epi view yo. Epi make sure nou ede m monetize epi m ap gen fòs, plis kouraj pou mwen travay plis pou ou. Ok, pou n kòmanse, nou pral bezwen aplikasyon ki rele CapCut la ankò. Menm aplikasyon an, nou prale sou CapCut byen rapid. Nou pral fè dwa sou CapCut la. Yon fwa ke nou anndan CapCut la la, nou prale nan nouvo pwojè ki se Nuevo Proyecto. Epi nou pral chache videyo sa. Donk se sa. Ok. Epi la nou pa bezwen bout sa, bout kòmansman nou pa bezwen yo. Ok. Ok, kidonk se bout sa ke n ap bezwen. Nou pral fè men nou parèt anndan pantalon nou an. Pandan se tan menm nou menm. N ap koupe bout devan, nou divize l epi nou efase. Pap, epi nou pral pran bout dèyè a. Ke n ap kite nan etap sa, epi la nou fè divize ankò. Epi nou efase, efase bout dèyè nèt. Ok. Li trè senp, nou divize, epi nou ha, fap, nou efase bout mi. Epi bout dèyè ankò, nou divize, fap, epi nou efase bout dèyè a. A di ke, jan ke nou te fè nan lòt videyo a. Epi n ap fè nan sipèpozisyon. Ok. Epi n avanse. Epi n ap fè yon ti agrandi l toujou. Pou ka rive nan menm size avèk videyo a. Ok. Epi la, sa ke w ap gen pou fè ankò, w ap klike sou dezyèm videyo a. Epi w prale nan mask. Ok. Mask la. Epi nou pran dezyèm nan, opsyon ki se divide l. Epi la, n ap wè li parèt se pou anlè. Ok. Epi kidonk, kisa w ap fè? W ap bay la kote ki make Indeltin. Ok. Indeltin. Epi la, n ap wè li parèt konsa. Kounye a, w ap mete la, w ap chache pozisyon ke li ta dwe ye a. Ok. Li nan pozisyon sa. Epi la, nou kite la. Jan n ap konstate la, gad kijan ke mwen menm m gentan gen yon men anndan pantalon an. N ap klik. M konseye w telechaje l paske w p ap regrèt. Ebyen se konsa ke ou ka chwazi fè ti montaj videyo sa. Epi se byen rapid, w ap toujou ekspòte yo la. Fap. Epi videyo gentan ap ekspòte byen rapid. Anyen pa konplike, se pou sa ke m toujou di nou abòne epi toujou gad videyo m yo jiska lafen sou fason pou pa ou kapab ede m monetize avèk chanèl la. La n ap ba li tchou. La si n ale nan galeri, nou pral chache videyo a. Kidonk se sa. Ok. Babay, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl sa, ki se It Lakay It. Si w bliye non m, ou ka rele m Black. Ayy!